E n ap di nou bonjou, bonswa avèk chak grenn fanatik e n ap pwofite salye aktè yo, malgre se pa tout ki la. E non an ki se DG Junior deja, nou tout konnen l, ke nou pral pase chak grenn aktè omwen yon 5 kesyon. E pou fanatik yo ka konnen yo plis toujou, nou konnen kòman bagay yo ye. E n ap di fanatik yo avan tou, se pataje, abòne, like, kite yon kòmantè, tou sa, epi pou l kapab ede nou fè travay la. Kòm yo di, la femme d'abord nan tout bagay, bon, nou pral poze aktris la kèlke kesyon, yon 5 kesyon konsa, epi pou nou kapab kontinye. Aktris la, n ap salye w, n ap di w avan, kijan w fè bèl konsa jounen jodi an, nou bèl anpil, sa k pase? Bonswa DG Junior, se mari mwen ki fè m bèl, ok. Nou trè felisite w pou sa, aktris la. E kisa ou kite, ou swete, ou pral bay de nouvo, e nou te kapab di, paske ou nan pwodiksyon, e gen anpil fanatik k ap tann anpil bèl bagay, anpil bon bagay, e an se sans, n ap mande w kisa ou pote de nouvo pou fanatik yo? Oh, n ap travay byen di pou n fè fanatik yo kontan, n ap travay di pou n pote sa nou potko pote deja, jis pou satisfè fanatik nou yo. Ok, mèsi. Ankò yon fwa n ap di w, malgre w fè anpil, anpil efò, n ap felisite w pou sa, e ke, kòman w santi travay la ap pase, èske fanatik yo kontan, oubyen selon ou menm kòman sa ye pou ou? Travay la pa tèlman byen mache pase sa, paske fanatik yo manke gade videyo nou yo, nou ta dwe rive pi lwen, yo pa tèlman gade videyo nou yo, e yo manke abòne tou, n ap mande yo silvouplè pou yo gade videyo nou yo, epi abòne, pataje, kòmante, like. Trè byen, e aktris la, yon lòt fwa n ap felisite w pou efò w, e si w t ap voye yon konsèy oubyen ou t ap voye yon de mo bay fanatik yo, kisa l t ap ye pou nou tèmine avè w? M t ap di fanatik yo, silvouplè ede nou fè chanèl la mache paske nou travay di, nou bezwen rive pi lwen. Ok, mèsi aktris la. Trè byen. E n ap pase nan show avèk aktè a, se William Pierre, ke nou konnen l deja, TV 509. E William Pierre, kisa w pote de nouvo pou fanatik yo? Bon, avan tou nou salye DG a, nou salye tout fanatik yo, nou konnen deja se William Pierre e tou nou konnen nou gen 2 chanèl k ap mache byen di, ou konprann, sa vle di n ap travay di, nou gon jan nou frèt frèt sou chanèl la akoz ke fanatik yo manke ban nou sipò a, n ap travay di pou yo epi yo manke ban nou sipò a tou, n ap mande pou fanatik yo ban nou sipò a nan fason ke yo kapab, nou menm pou nou pot viktwa tou. Trè byen, William, jodi a nou wè w yon lòt fason, ke m santi ou gen yon souri sou kè w, sa k pase? Bon, ou konnen depi n ap travay, ou konprann sa m di w la, n ap travay, n ap fè kòb, n ap fè kè fanatik kontan, ou menm fò w gon jan pou ye tou. Trè byen, men m santi ke fanatik yo pa tèlman fè kè w kontan pou sa, paske m wè w gen yon souri kòmsi fanatik ou fè kè w kontan ta sanble. Malgre m ap repwoche fanatik yo, sa k pase? Bon, kanmenm, kanmenm, e lè nou lage yon videyo, e li mèt te fè 2, 3 jou, kanmenm, kanmenm, li gen moun ki gade l, ou konprann sa m di w la, menm si yo pa gade, nou sipoze kontan, menm si yo gade l tou, nou sipoze kontan, ou konprann sa m di w la, se sa k pou fè nou kontinye travay. N ap travay ak tout souri sou kè nou. Trè byen, William, TV 509, nou p ap kenbe w. E si w te gen yon konsèy oubyen ou te gen yon de mo ke ou t ap voye bay fanatik yo, kisa l t ap ye? Bon, nou t ap di fanatik yo, kenbe la avè nou jis pou avanse pi lwen ke kote nou bezwen rive a, paske nou menm sèl nou pa kapab, se akoz de yo k fè nou ka rive pi lwen, e n ap travay di pou yo tou. Trè byen, nou kite w la William. Trè byen, mèsi pou efò w. E n ap di fanatik yo, nou tande sa deja, ke ede William pataje, ede l like, ede l kòmante, ede l pou l fè travay la mache, epi konsa tou, n ap kapab. Nou pral pase avèk yon lòt aktè ki se aktè Junior. Jodi a nou wè l, bon, nou pa konn sa k pase, nou wè l nwa e blan, nou pa konn sa k pase, èske se lamò oubyen kèlkonk, alò, aktè a pral ba nou plis esplikasyon de jan l abiye jodi a la. E m ap salye DG, m ap salye e Maestro Volcy e tout fan nou yo. Sa fè m plezi paske jodi a la nou sou plato a, tout moun yo ap gade nou. DG, m p ap ba w manti, nou pa gen anyen. Se stil pa nou. Ou k ap wè kepi a, mayo a epi pantalon an tenis lan. E pa lamò k genyen. Dye mèsi, nou anfòm. E Junior, n ap salye w tou paske yon lòt kesyon ke n ap pase avè w, Kòman w santi travay la ap mache selon ou menm? Èske w santi chanèl la ap avanse oubyen n ap fè bak? Kòman sa ye pou ou? Kòman w santi bagay yo? Bon, DG m p ap ba w manti, m se yon nèg ki renmen alèz avèk konsyans mwen, ou konprann? Malgre nou manke jwenn push fanatik yo e nou menm tou nou en ti pe an reta tou sou travay nou yo e akoz de covid 19 lan gen kote ke pou n ta ale pou n ta al choute videyo nan tounaj nou yo e nou menm tou nou en ti pe pè pou n ta fè deplasman yo ansanm avèk tout fanatik yo e dèfwa tou ansanm ak tout aktè yo dèfwa tou nou ta oblije ki kole sere rasanbleman tou pa bò kote pa w tou DG ou en ti pe nan tèt ou, ou konprann sa m di w, ou trè lan anvè nou menm, anvè aktè yo, ni anvè fanatik yo tou. Imedyatman ou ban nou reta sa, se fanatik yo k soufri e yo menm tou yo pral di nou se nou menm ki pa travay. Ou konprann? Malgre kovid 19 lan la, e nou ta sipoze reyini prèske chak samdi, chak dimanch, ou menm tou ou manke fè travay la. Ok. E trè byen, e aktè Junior, malgre ou konnen nou pa gen tan tou, pa gen tan, paske nou gen anpil travay pou ke nou fè, anpil, anpil travay, malgre nou pap di men ki anpil travay, men kanbyen menm, e nou swete tande, kanbyen menm nou pral fè yon lòt efò, e m panse fanatik yo tou ede nou fè yon lòt efò tou, pou ke nou avanse avèk chanèl la jeneralman. E Junior dènye kesyon pou n fini sou plato a, e kesyon an kisa k pase, m pa konprann, èske se anpil lajan k ap fèt oubyen kisa k pase, m wè yon lòt fason, m wè yon lòt vibe, kisa k pase, nou ta renmen w di fanatik yo kisa k pase w ki fè m santi w yon lòt fason, sa k pase? Bon, m pa konnen lè w di lòt fason an, vini a mo a pi klè DG. Bon, lè m di lòt fason, sa vle di yon lòt gwosè, yon lòt vibe, yon lòt vibe, ou konprann? Bon, nou anfòm ou konnen, depi pa gen maladi, pa gen lanmò malgre strès yo, e nou tande mizik anpil, nou fè lekti anpil, e gen de bagay malgre pwoblèm yo la, dèfwa ou pa kite pwoblèm ba w pwoblèm. Tou kòm atis la ki te di l deja, Ton pa dlemann, li di se kou bay pwoblèm pwoblèm. Nou jere may nou, ou konprann. Trè byen aktè Junior ke n ap kite w la, n ap kite si w te gen yon mo oubyen yon konsèy oubyen kèlkonk ou t ap voye bay fanatik yo, kisa l t ap ye? Ebyen, m ap di sa jodi an la a tout fanatik yo, se yo menm ki bòs nou, se avè yo n ap travay. E nou sipliye yo, mete ajenou byen ba devan yo. Ede nou avanse avèk chanèl la, e Roslyn Volcy, William TV, e ede nou, lè nou lage videyo a, ede n pataje l, ban nou ti kòmantè yo, li yo trè enpòtan pou nou. Y ap fè n fè plis efò tou, e nou menm nou pral gen angouman pou nou travay plis pou yo tou. Trè byen aktè e nou felisite w pou konsèy ou a. Mwen menm konsèy pa m pou fanatik yo se ke ede nou fè travay la dabò. Ede nou fè travay la konsa konsa nou menm n ap gen anvi. Gen kèk bagay ki pa fèt se paske fanatik yo jeneralman pa, kòman m te ka di sa, manke ede nou. Si yo te ede nou, pafwa lè n lage yon videyo, yo manke views, yo manke like, yo manke pataje tout sa, sa rann ke nou vin gen yon feblès lakay nou tou. Paske gen yon pwovèb ki di ankourajman chen an se bat men. Jeneralman, konsèy pa m oubyen sa ke n ap mande fanatik yo, se ede nou pataje videyo yo, ede nou like, kite yon kòmantè, sa w ta renmen an di l. Si gen yon bagay ki manke, prefere ke ou di l oubyen ede nou avèk yo paske nou pou n ka avanse pi devan, nou panse se sa k ap fè nou byen, se sa k n ap di yo baw baw fanatik yo yon lòt fwa nou salye yo, chapo ba.